Ok, pou m fè swit avèk videyo presedan an, kote ke m t ap pale de sitiyasyon ki t ap rive, ki afekte, si w vle, sante mantal mwen pandan 2 dènye ane yo. Donk, jan m di nan, mwen te di m bipolè, mwen te di ke mwen te, strès kotidyen yo te anpil, te gen anpil anksyete, gen ladan yo, notaman ki toujou la, men sèl sa m si ke m plizoumwen fiks nan panse m, konnen ke si m gen 2 bagay pou m fè, m fè yon chwa, m fini. Ou konprann? M pa bipolè jan l te ye otrefwa. Epi, gen yon seri de bagay ke w pa ka kontwole, sa moun ap di, oubyen sou ou, gen de bagay, se pa de bagay ke w ka kontwole, bagay sa yo pa ka egziste nan panse yon moun pou konnen kisa li dwe panse de ou. E anplis, donk, antouraj yo toujou pa gen de moun kòmsi fanmi imedya nan antouraj mwen. Se, bon, se konsa, se sa la sitiyasyon. Pou m montre pati ki te pi difisil la, li make tou pa trayizon tou. Pati ki pi difisil la, se te, se la tou m pral releve yon pakèt valè, yon pakèt valè. Mwen te nan yon sitiyasyon kote ke gen yon moun ki al di yon pastè yon bagay sou mwen. Note ke mwen di pastè, dezyèmman, li fè doktè an teyoloji, twazyèmman, li gen laj pase m, pi gran pase m, epi katriyèmman, li gen kòb tou. Sa vle di tout sa m site la yo ta sipoze montre nou valè ki moun mete sou moun. Nou konnen nan sosyete nou an, lè yon moun reyini yon seri de bagay konsa, donk ki valè ke yo gen. Mwen di sa, m pral pi devan, nou pral wè poukisa m dekri moun nan konsa. Gon kote, gon moun ki al di l yon bagay sou mwen. Epi li rele m, li di m konsa, li di m yon bagay. Epi mwen di l, ok, mèsi. Bon, m pa pale de grandè, m pa vle pèsòn moun konprann ke si m panse yon moun gran nan sosyete a, m ba l dwa pou l di m nenpòt bagay. Sa ki genyen ki si, se ke sa l te di an, se pa t yon bagay ki retire okenn anyen sou mwen, se jis yon dil ke nou te gen ansanm, epi l di l p ap fè dil la ankò, epi m di l ok, mèsi. Epi 2 jou aprè, l rele m, li di m konsa, se la wi m pral enimere valè yo wi. Li di m konsa ke, san m poko pale, li di m konsa li priye Bondye pou sou sa. Premyèman, priyè, fò nou wè sa. Dezyèmman, li di konsa li desann li byen ba devan m. Mwen di, ok. Imilite, note sa yo nan entèvansyon l lan. Twazyèmman, li di m konsa, mwen mande w padon, pandan m poko menm pale, padon. Epi, li eksplike m sitiyasyon an. Li di m konsa, moun ki te vin di pawòl la, moun sa se yon mantè li ye, dayè moun nan fè manti sou pwòp li menm. E ke li gentan dedwi ke se manti moun nan te fè sou mwen. Epi m di, ok. M di, bon, lè m vin pou m pale mwen menm, mwen di konsa, bon, mwen konprann ke gen yon seri de bagay, se pou moun ki pi fèb yo la. Moun sa yo ap toujou gen enterè pou fè manti, paske se nan fè manti an enterè pa yo ye. Ok? Donk, y ap jwe sou tanperaman w pou yo di w sa wè yo vin di w la la, epi pou se konsa, ensidsuit, bagay yo ap mache. Epi l di m, oh, ki kote w te lekòl Ayiti? Bagay konsa, kòman w fè gentan dedwi sa? Blablabla, monchè, m konplimante w. Apresyasyon, konpliman. Sou, aprè priyè, imilite, padon, konpliman, li fè m. Epi aprè sa, li vin di m konsa, monchè, ebyen, dezòmè, pa gen bagay konsa, sa m te di w la, m mande w padon, bagay konsa, e m vle asire m ke ou padone m, blablabla, bagay sa. M di, ya, anfòm, m te gentan konprann sa, bagay. Epi l di m, kisa w konn fè? M di, tèl bagay. Epi l di m konsa, èske w ka kolabore ansanm avèk mwen pou, paske mwen gen de bagay ke w konnen pou w montre m yo. Yon lòt valè ankò, kolaborasyon, mete tèt ansanm. Epi li di m konsa ke mwen gen yon moun k ap fè yon aktivite, èske w ka, ou asepte pou al fè mizik nan aktivite a pou mwen kòm DJ? Mwen menm se sa m te konn fè, mwen gen kèlke aparèy, ann al gade pou nou wè kisa k posib, kisa k ka fèt. Dènyè an, mwen di mizik. Ok, m kite istwa sa la, sa vle di aprè sa, tout bagay vin ap byen mache antre nou de. Sa vle di se te yon moman ekstrèmeman difisil, yon dil ki t ap bon pou mwen, epi moun nan te vin di, yon moun al fè manti sou mwen, di konsa ke tèl bagay, tèl bagay, epi moun nan di l p ap fè dil la ankò. Bon, sa te vin rekòmanse byen mache. Kounye a, lè vin gen lòt pwoblèm sou lòt aspè yo, mwen gen yon ami de la famille, zanmi fanmi m ki vin di m konsa, ki tcheke sou mwen, epi pandan tcheke sou mwen, epi m ap eksplike l kisa k ap pase. Epi pandan m ap eksplike sa k ap pase a, li di m konsa, avan sa kòman w te konn jere? M di a m konn yon mizik pou chak sitiyasyon m ap viv. Epi l di m, yo, mizik gen yon pwen komen la. Men kote limyè a te vini pou ou. Donk, lè dam nan te di w sa, li mennen w yon kote, w al fè mizik, w al sesi, w al sela. Donk, mete w nan yon sitiyasyon, oubyen lè w ap tande mizik yo, mwen di konsa ke mwen tande nan yon semèn edmi, mwen tande prè de 800 mizik. Epi l di m konsa, mete w nan yon sitiyasyon kote lè w ap tande mizik yo, ou alafwa chante yo, chante pawòl yo, epi si w ka pale sou yo, pale sou yo, epi entèraji ansanm avèk moun. Kounye a, li te di m konsa, plizyè lòt bagay li te ban mwen, epi m di ok, but mwen menm m ap vini definitivman ansanm avèk platfòm sa, paske m toujou vle lye l ansanm avèk yon mizik sa k t ap pase yo. Mwen pral envite tout moun al tande yon mizik. Mizik sa, poukisa se li m chwazi? Se paske mwen santi ke li fè juste milieu a. Tankou li, nan tout mizik ke m t ap tande, m tande mizik evanjelik tou, byen si. Men, nan tout mizik yo, mwen vle ke kòmsi tankou pou l pa gon apwòch relijyez, etsetera, bagay konsa, kote tout moun ka rejwenn yo anndan l. Menm si pawòl k ap di yo, yo ka antre nan yon kad espirityalite e lòt moun, gwoup la an swa, yo pa rekonèt li antanke tèl. Mizik la se, m p ap pase l, paske si m al pase videyo, si m pase mizik lan petèt TikTok gen dwa pa di anyen, men Facebook ap pale de ka desann li pou dwa dotè, epi YouTube, m ka jwenn strike tou sou YouTube. Paske videyo sa yo pral tout kote. M ap eseye di kèlke ti pawòl epi m ap pral kite mizik la jwe nan fen an, men se sèlman sou TikTok ke sa ka rete konsa. Mizik lan se M pap ka neye, Zafèm. Misye di, m pap ka neye, bato a pap koule, menm lè move van, gen anpil nesesite, kiyès k ap vin ede m? Konpreyansyon se yon gwo koze. Li ka elimine anpil tèt chaje, gen moun k ap viv avè w ki p ap pale, fòk ou al chèche pou konn kot verite yo ye. Epi gen yon seri de lòt kote ankò, misye di, lage yon ti moso pen bò larivyè a, bon, bagay sa yo se moun chache yo, w ap jwenn yo nan Bib la. Yon pwason ap pote l ba ou bò lanmè a. Yo toujou di mande wa va twouve, men w ka merite, pa gen pou ou. Mande avèk ede, tout lòt bagay ke m ta kab di la, yo pa, m pa panse ke yo ta sipoze vini nan sans, kòmsi finans, bagay konsa, ekonomik. Yo toujou di frape, sa vle di si pa egzanp ou gen yon moun ki zanmi w, ou frape ou vin mande l konsèy. Sa vle di nòmalman ou merite konsèy, paske o non de lamitye, fò moun nan ta ka ba w konsèy. Yo toujou di frape, ya va twouve, men w ka merite. Sa vle di ou merite konsèy nan men yon zanmi, ou merite sipò moral nan men yon zanmi, ou merite sans dangajman moun lan. Epi tou ou pa jwenn li pa egzanp. Sa se, ou ka pran l nan lòt sans sa. Epi gen yon seri de kote, m te jis rete kòm si se di, si w te konn ki valè fòs ki nan ou. Humm. Epi li di ke lè nou fè n fè lacharite, pa chanje, pa pale. Se pou mizik sa fè l sonje pou l toujou padone, pou l toujou pataje. Epi misye di se pa tout moun ki alèz nan ranpe. Lè w gen yon byen pou fè, fò w pa demake. M ta swete tout moun eseye tande mizik sa, paske l te ede m fè yon travay sou tèt mwen ki te jis fè m tit lan deja, m pap ka neye, m te jis panse ke le tan ap pase sou sa m t ap andire a. Ou konprann? Donk, nou klè la wi. Nou fè deja 9 minit. Mwen di tout sa pou m te di. Donk, sitiyasyon an vrèman kanpe la. M pa t ka pa pale de sante mantal malgre ke m di mwen gen de envitasyon ki petèt bokou plis enteresan ke sa. Paske, bon, sikològ la menm si l pa pale kreyòl, mwen pral eseye fè l konnen ke wi m te fè sa l te di m nan e ke mwen te eseye degaje sa k anndan m. Ou konprann? Donk, frè m nan disponib deja. M te di sa nan premye videyo a. Mwen gen ti frè m medsen ki disponib deja pou l vin la ansanm avèk nou nan yon dyalòg. Epi mwen gen yon DJ, DJ Paradise, m salye w ankò. Epi mwen gen yon kongolèz ki vle vini pale la. Donk, m ale. Tchaw. Bye bye. Yeah. Pou nou fini, m ap di tout moun ke nou p ap tounen sou sa yo ankò. Men konsèy ke m ka kite pou chak moun, si yon moun ou gon bagay kòmsi ki lye a yon pwoblèm de sante mantal, kominike ak moun ki ka ede w, yeah, mande sipò, sa pa fè w piti pou sa, e ke li pa anyen de, m pa konnen, de basès, whatever, bagay konsa. Donk, mwen envite tout moun, si ke ou gen yon ti pwoblèm, chache yon moun ki pou ede w, mande sipò. Ciao. Se pa tout.